Ou pa janm ka sonje modpas ou mete sou yon aplikasyon, swa sou Facebook, Instagram oubyen lòt aplikasyon w ap itilize. Ebyen nan videyo jodi a m pote pou nou kòman nou kapab retwouve tout modpas nou te konn mete sou aplikasyon nou, ke l te Facebook, ke l te Instagram, kèlkeswa aplikasyon l te ye a, m pral montre nou kòman nou kapab fè sa byen rapid. Pou fè sa w ap bezwen moute sou Chrome, moute sou Chrome. Epi lè w moute sou Chrome, ou prale nan 3 ti pwen nou wè anlè a, n ap peze l. Epi nou prale nan paramèt, n ap rantre ladan. Epi nou prale kote ki ekri gestionnaire de mot de passe, n ap rantre ladan. Epi nou wè tout aplikasyon ke m genyen, mwen gen kont sou yo a, n ap wè tout la, yo menm. Nou wè Facebook mwen, Instagram mwen, tout sa. Donk, si toutfwa mwen bliye modpas la, sa m ap nèk fè, m ap nèk klike sou li. Li mande w pou antre modpas ou genyen sou ekran telefòn ou an. Sa ka rive, ou pa gen modpas sou telefòn ou, ou pa gen kòd sou telefòn ou. Men si w gen kòd sou li, w ap jis antre l. Epi w fè konfime. Epi l ap ba w tout modpas Facebook ou. Depi w klike sou ti je a ou wè a, l ap afiche nòmalman modpas pou kapab debloke kont ou an oubyen pou kapab antre sou kont ou an. Nou pral fè yon demonstrasyon ankò, menm sou Instagram n ap antre, n ap wè li afiche modpas la. Si nou menm nou vle, kounye a depi nou klike sou ti je sa nou wè a, n ap kapab antre ladan epi n ap wè modpas nou te mete, modpas nou t ap itilize pou aplikasyon sa ke nou menm nou te bliye a. Se sa m te pote pou nou, pa bliye abòne, pa bliye pataje videyo a pou nou te kapab rete konekte. Lè n lage yon videyo pou nou te kapab toujou jwenn li. N ap kwaze ankò nan yon lòt videyo. Babay, a la pwochèn.